manje lakay la ankò, men. Sa k pase menm, frè? Gon patnè, men, depi m met chodyè atè, pim! Misye parèt. Depi m met chodyè atè, pim, li parèt, men. Bon, e sa fè m pa janm fè manje lakay la ankò, papa. Ah, sa pa anyen, monchè. Sa pa anyen, monchè. M ka ranje sa pou ou. Oh, kòman w fè, men? Ah, nenpòt m ka ranje l pou ou, monchè. Kisa pou m fè? Kisa? Ah. Oubyen tou, kisa pou m ba ou pou fè sa pou mwen? Ou pa bezwen ban m anyen, m ap annik fè sa pou ou. M konn tout sa nèg yo fè. Si yo pa siye dyòl yo nan pa pòt la, yo ka siye dyòl yo nan rido a. A depi w retire rido a, w lave l la, patnè, w ap manje alèz. Se sa, wi. Se sa pou fè pou m solisyon a misye, men. Oh, men misye. A misye, men. Misye bay pwoblèm vre nan tèt vil la, wi. Misye a gen la. Alèz pou nou. Pase menm. Grangou menm, grangou menm. Menm lè m manje kay moun yo vre, men m wè genlè kounye a, genlè kou m fin manje yo lave vèso a menm. Paske m wè tout kote m manje, m toujou grangou. Ou menm ou gon defo, ou te konn fè ti manje byen pwòp. Chak fwa m pase lakay ou m pa jwenn. Talè, ou poko pran anyen ka siwo maten an? M manje ka siwo, wi. Talè a la m manje ka siwo. Ou manje ka dayou? M fèk manje ka Dayou, Dayou pa konn fè manje l pa kite m mwen non. Ah bon, va fè E ka Elize a men nou toujou manje. Pa gon kote m pa manje ka Elize monchè, bon Elize baz mwen, men m toujou grangou men yannik fin m fin manje yo lave Ou manje ka Tchoumi an tou? Bon Tchoumi e baz mwen li ye monchè, grenn mwen misye, manje ka Tchoumi. E ka Bodo? Bodo, non, m pa manje ka misye. Ou pa manje ka Bodo? Bon, m poko manje ka misye menm. Ebyen ou tèlman manje kay moun menn. E sèl kay Podo pou poko manje sak fè ou pa pran kiyè dò a wi. Kaba!